Salut tout moun, welcome back to my YouTube channel. Byenveni sou channel mwen an. Jodi a mwen pote pou nou yon vlog. Kòm nou renmen vlog yo, n ap wè m ap leve m la, e paske m ap mete tenis mwen nan pye m. Tenis mwen te vle mete an te ret nan machin mwen. And then, vlog jodi a ap on ti jan diferan de tout lòt vlog mwen yo. Fòk nou rete branche, fòk nou rete suiv pou nou ka konnen poukisa. Pa bliye pran linèt paw la nan Fashion Frames. Sèl linèt sa disponib nan Fashion Frames. Pa bliye pase pran pa w la. Ok. Ok. So, we out. So, ok, mwen pran tren an. M pa konn si n ap kapab tande mwen, but m te pran tren, mwen apèn desann tren an nan premye stop. M kwè m gen yon lòt tren m pral pran ankò. So, let's go! Ok, so, aktyèlman mwen nan estasyon tren an, mwen liy nan vrèman long, nou pa monte nan tren an. So, gen anpil, anpil moun devan m nan, m pa vle mete okenn moun ladan l, but liy nan long. M pa konn si n kapab tande mwen, paske gen yon wobo k ap pale byen fò. La, mwen te jis ap esplike nou ke mwen nan tren an, mwen nan wout pou m ale, tren an vrèman pwòp. E se premye fwa m monte jan de tren sa, li vrèman pwòp. Tren an gen kote pou chaje telefòn ou, epi li trè spasye, epi gen kote pou mete valiz ou si w ap vwayaje. So, kounye a la mwen rive. M rive nan yon pati de destinasyon m nan. M jis gen yon lòt kous ankò pou m fè. M pral pran yon taksi. So, m ap eseye oryante m pou m konn ki kote m pran lari, paske mwen yon jan etranj, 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 se pa zòn mwen. Mwen trè lwen lakay mwen kounye a. Ok, so, finalman mwen rive nan destinasyon final mwen. So, m ap ret tann. I'm waiting. What's up, Lisa? Ou te gentan mete kamera pou mwen? Yes, I'm ready. Wè, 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 wè. Hi, Flo. This is Flo and Lucy. Di bonswa. M ap vini, m ap vini, m nan machin. Oh my God, ou te gentan pare kamera pou mwen? Yes. So you guys, yes, nou wè, so tout wout sa, tout rankont sa, se te just pou m te ka vin rankontre ansanm avèk Flo. Ok, so Flo kouri, m ap tann li retounen. Hey guys, so nou wè, m rankontre avèk Flo. Ok? Beauty and Brains Girls. Beauty and Brain Girls. Beauty and Brains Girls. Fò m di tout S yo, ok? So, n ap deside kisa nou pral fè. Paske tan mwen limite. And then, but nou panse ke nou pral Nou pral manje avan. Nou pral manje. Flo vle manje. Flo vle manje, but nou konnen lestomak mwen pa sipòte twòp bagay le maten. So, m ap fè yon ti goute. You know what? Flo pote mango pou mwen. Epi nan yon bèl bòl, wi, nan yon bòl, kòman yo rele bòl sa ankò? Glas. Pyrex. Yon bòl Pyrex. Oh yeah, sa fouchèt mwen manje. Yeah. M konnen w zuzu, so m vini tou prepare pou ou pa. Li vini tou pare pou mwen. So, nou pral figure out sa nou pral fè. Epi apre sa, n ap retounen. Ok? Ciao, Bella. Ok, so, nou fè yon stop nan yon park, just pou nou fè foto, ok? So, lè w YouTuber, w a konprann. Lè w YouTuber, w a konprann vrèman vre. Lè w YouTuber avèk po nou, an po nwa, m p ap konplenn non. Men pafwa limyè a, fò w jwenn limyè ki, like, the right limyè. I don't know how to say that. I don't know, but yo rele sa an anglè good lighting, sa vle di pou jwenn bon ekleraj. Pou jwenn bon ekleraj. So, n ap jis chèche yon kwen pou n ka fè yon bon ekleraj. Epi, so, m ap montre nou park manje ankò. Li menm. Nou konnen Flo pa negosye manje l. Nope, nope, no. Menm nan live li yo, nou konnen. Not at all. Ok, so, n ap mache. M pa konnen si m wè bèl kote nan park la, m ap montre nou. Ok. Ok. Ok, so kounya la nou apèn kite bank lan. Nou te tèlman ap pale, m bliye vlog pandan m nan bank lan. So kounya nou pral manje. Ok, paske m pa vle Lucy ap, you know, mwen ap lonje bouch li. Wi, grangou, grangou chak segonn. Depi w timoun e konsa, wi. But that's okay, you know. Lè m te piti, m te fè menm bagay la tou. So yeah. Si w tonbe moun y ap ri, wi. Oh, non. M pa janm tonbe sou kamera menm. Zuzu pa tonbe. Zuzu pa tonbe. Ok, so once nou rive kote nou pral manje a, m ap. Are we both filming? Ok, so kounya nou rive nan mall lan. Nou pral rantre. M pral ede Flo chwazi kèk bagay pou makeup. Epi apre sa, si n gen lòt aktivite n ap fè, n ap montre nou. So, just rete branche, epi n ap montre w anndan mall lan. Ok? Yes, rete branche. Gade, gade Lucy. Ok, so kounye a ou nan seksyon fond de teint an. Poud. Poud, ok, so seksyon sa, pou mwen menm, m panse si m just mete yon ti poud, m anfòm. Pa vre? Non? Wi e non. Ok. Si tankou w ap sòti byen rapid, ou pa vle mete makiyaj, ou annik, m konsidere pase yon ti krèm, yon ti primer epi poud. Oh, ou ka met krèm a primer epi poud? San ke ou pa met fon ten? Yeah. Oh, ok. Men, si tankou ou vle fè yon makiyaj konplè tankou pa m nan, lè w fin mete fon de ten, se trè trè enpòtan pou ou mete poud konpak sou vizaj ou. Epi, si ou vle fè baking nan baz ou pou highlight, w ap itilize yon poud lib. Men w ap achte yon poud lib ki menm koulè a po w. Sa yon ti jan twò fonse pou mwen. Donk, nan ka pa m, m t ap itilize yon koulè konsa. Ok. Donk, poud lan vrèman, kòman di sa, versatile. So, tankou li kapab gen plizyè fonksyon. Li ka fè contouring, li ka set tout vizaj ou, tout makeup lan. Tankou set, sa vle di mete tout bagay an plas. Depi w mete yon bagay likid nan figi w, fòk ou pase poud sou li pou l rete an plas. Donk, se sa. Come on. Come on. Nou pral manje. Finalman, nou pral manje. Flo dèyè, Flo pè eskalye a. M di w pè eskalye a. W ap filme, m ap filme w tou, wi. So, kounye a nou pral manje, finalman. Finalman. Depi 10 è edmi, Flo gon sèl vèb, manje, manje, manje. Ok, so, Lucie ansanm avèk nou. Lucie gentan kòmanse manje. Lucie di hi. Hi. Lucie kontan, Lucie kontan kounye a la. So, m pral vire kamera pou m ka montre nou kisa nou achte. Ok? Ok. Ok, so manje pa m nan se diri, krevèt, sushi, bannann peze epi salad. Manje Flo an, bon, bannann peze a soti nan plat Flo, li te ban mwen enpe ladan li, epi li gen broccoli, li gen poul, epi li gen lòt bagay an sante, bagay healthy. Nou konnen konsa Flo manje. Lucie gen prèske menm manje ansanm avèk mwen, eksepte olye de krevèt, li menm li genyen vyann bèf nan asyèt li. So, nou rantre nan twalèt lan. Twalèt, anndan twalèt la bèl, ban m montre nou, nou wè? Men gon bèl ti kote pou chita. Gon ti area pou chita. Lucie bat nou, li rive avan nou. Lucie ap relax li la. La, gade yon bèl glas. Yes. Mwen renmen miwa lan. That's what YouTubers do. We vlog everywhere. Ok, so nou kite mall lan, nou te byen manje, nou te pase yon bon ti tan. N ap viv, hein? Chòl. M ap viv! So, kounye a la nou pral ale, nou jis chita nan machin nan pou yon ti moman, men nou pral demare, paske m pral ale talè konsa. Ou pral pran tren? M pral pran tren paske m pa t kondwi, m pa t vle kondwi twò lwen. So nou pral pran tren pou nou, pou, wè, nou pa, e pa nou non. Ou menm sèlman. Mwen ki pral pran tren pou mwen ale. So, nou pral pran wout la talè konsa, epi m gen montre nou kèk bagay sou wout la. Epi m pa konnen si m ap kontinye gen chans pou m vlog ankò oubyen record Flo lè m rive. Yeah. Lè m rive nan destinasyon. Don't be sad. Ok, n a wè talè. Ciao. So, like, in the beginning, we focus on, like, just understanding neurobiology of stress. Hello guys, so kòm nou kapab wè, mwen back nan machin mwen, background nan pi abityèl pou nou. Sa vle di, mwen retounen nan state mwen. E se la m ap mete fen avèk vlog lan. M pa t tèlman filme retou lan, paske m te yon ti jan fatige. Epi tou, m te vin gen kèk ti konfizyon avèk ki tren pou m te pran, ki tren pou m pa t pran. Donk, yes, se sa. So, mwen back Pennsylvania, mwen retounen nan town mwen, m tou prè lakay mwen. Men avan tou, fò m pase pran yon ti bagay pou m bwè. Mwen espere ke nou te enjoy vlog lan. Ala, mèsi Flo pou tan sa, pou jounen an. M te kontan meet Flo avèk Lucy, m te meet Chacha, mwen te meet ti gason Chacha a tou. Anyways, so, m ap ba nou randevou nan yon pwochen videyo. Bye!